Ti Blaze nan kay la, kòman nou ye? E mèsi paske w deja fè pati kominote sa a sou YouTube. Jan nou konnen nan, jodi a se yon bèl jou pou yon pakèt moun, sitou yè, nou konnen yè ke gen anpil moun ki jwenn lajan yo ki depoze sou account yo, men gen anpil konfizyon tou paske gen anpil moun ki te dwe jwenn lajan sa a ki pa jwenn li. Ebyen nan ti bout videyo sa a, nou vin update ou, nou vin fè yon ti koze avè ou pou nou ka eksplike w egzakteman sa k ap pase e lè w pa jwenn lajan an, si w pa t jwenn lajan an yè, men kisa pou ou menm pou fè pou wè, pou w konnen egzakteman kote lajan an ye. Yè, se te yon bèl jou. Rezon, paske anpil moun leve, yo jwenn lajan depoze sou kanè yo jan sa te dwe fèt. Men gen anpil moun tou ki pa t arive jwenn lajan sa a e ki an ti jan anbalan paske yo pa konnen egzakteman kote lajan sa a ye e si y ap jwenn li ou non pa. Sa mwen te ka di nou jodi an ke IRS yè mete yon link sou website li an kote ou menm ou ka al tcheke pou wè ke kote lajan w nan ye. Si w ta, si pa egzanp ke w ale nan www.irs.gov epi w ale nan refunds epi l ap ba w opsyon kote pou klike, li make get my payment epi w ap bezwen sosyal ou, w ap bezwen adrès ou e dat de nesans ou pou konnen egzakteman kote lajan w nan ye. E si pa egzanp ke pou yon rezon ou pou yon lòt, ke IRS ta di w ke lajan an deja depoze nan bank account ou, e ou tcheke bank account ou, ou pa jwenn ou, ou pa jwenn li, so sa m ap di w, pa akize okenn moun, ni tax pwofesyonèl ou ki te ranpli tax la pou ou a, oubyen ni bank la. Nou p ap di w akize okenn moun paske gen jan nou di l la, paske nou nan COVID-19, paske gen yon pakèt pwoblèm ke sistèm yo pa t vrèman prè pou sa k ap fèt aktyèlman kounye a la, paske gen erè ki fèt. E si w wè ke bank, IRS deja depoze lajan an pou ou e w pa jwenn li, pa assume ke lajan an nan men tax preparer a. Pito w rele l, pale avè l, koze avè l pou mande l, ok, di l men enfòmasyon w jwenn, kijan li menm li ka gide w nan yon sans. E de la, l ap konnen sa l ap fè e l ap vrèman fè rechèch yo pou ou, pou l konnen egzakteman kote lajan an ye. Men lajan an pèsonèlman pa nan men pyès tax pwofesyonèl. E sa n ap swiv ankò, fò n pa bliye ke tax pwofesyonèl yo, yo menm yo gen yon twazyèm pati, yo gen yon lòt, yo gen yon bank yo afilye avèk. Gen bank ki bay tax pwofesyonèl yo aksè pou prente chèk bay tax preparer, bay taxpayer yo. Men se pa tout bank ki fè l. So, sa k vin pase, IRS li menm, lè l voye lajan, li voye lajan an bay bank la pou distribye bay moun yo ki gen bank account yo nan file. Ok, sa k vin pase, ke w ap wè gen moun ki jwenn, gen moun ki pa jwenn, e gen moun lè yo tcheke link IRS lan, yo di l ke lajan an deja depoze, men yo pa jwenn li. Rezon an trè senp. Se yon erè ki fèt. Paske bank, gen anpil nan bank yo pa allowed taxpayer yo pou print chèk yo. Si yo te fè sa, taxpayer a li menm, tax pwofesyonèl la t ap gen aksè pou l prente chèk la bay taxpayer a, ki pa t ap yon pwoblèm ditou. Men sa k vin rive la a, nan jan bagay yo fèt lan, so, bank ke tax pwofesyonèl yo yo menm yo afilye avèk lan, sa k vin pase, lè yo resevwa lajan sa a, yo pral retounen l bay IRS pi vit ke posib. Paske lè IRS voye kòb la, li tonbe sou kont yo. Kounye a, sa k pral pase, yo, once yo jwenn kòb sa a, bank yo jwenn kòb sa a, yo menm y ap retounen l bay IRS, e IRS li menm li pral pwente sa k rele yon paper check ba ou menm. So, si ou pa t jwenn kòb ou yè, ou pa jwenn li jodi an, jis on ti pasyans m ap mande w. Konprann taks pwofesyonèl yo. Pa fè oken vyolans sou oken moun ditou, pou oken rezon. Nou konprann ke ou nan nesesite e ou bezwen kòb la, se vre. Men konsa tou, fè vyolans pa pral pwente chèk la ba ou. Okontrè, pito nou viv ansanm, nou pale ansanm, nou kominike ansanm pou nou wè kòman nou te ka wè kijan nou te ka jwenn chèk yo. Men, si pa egzanp, ou pa t jwenn chèk ou elektwonikman, yè, oubyen ou pa jwenn li, jodi an ou ki pap tcheke, ou pa jwenn li, se si e sèten ke ou pral resevwa sa k rele yon chèk nan mail. E si w resevwa yon chèk nan mail, li pral pran yon ti tan pou w jwenn li. Rezon an trè senp. Paske, according to the Washington Post, so, Prezidan Donald Trump bezwen ke pou non n prente nan chèk yo k ap vini an. Sa vle di ke lè bank yo, ki se bank taks pwofesyonèl yo afilye avèk, lè yo resevwa lajan an ki vin sou kont yo, yo menm, yo tounen l back bay IRS. Kounye a IRS li menm pral prente yon chèk ba ou, delay ou pral genyen, Mesye Trump bezwen ke IRS prente non n nan tout chèk k ap vin jwenn ou. Rezon an, mwen pa konnen l, poukisa li vle sa, men kanmenm se sa prezidan an vle e se sa l ap fè. Sa vle di ke lè ou jwenn chèk la vin nan men w, nòmalman l ap genyen siyati mesye Donald Trump ladan l san pwoblèm e se sa k ap on ti jan delay chèk ou a. So, lè ou tcheke link la ankò, ou jwenn ke swadizan ou gen yon chèk nan wout, oubyen lajan an deja depoze, pa akize okenn taks pwofesyonèl, paske li pa nan men taks pwofesyonèl yo. Taks, nou menm taks pwofesyonèl yo, nou gen menm ide avè w, n ap panse egzakteman kòman pou nou fè pou nou ede w as a taxpayer jwenn kòb ou a. Paske lè w jwenn kòb ou a, nou menm taks pwofesyonèl yo, li bon pou nou. Paske nou te fè yon travay pou ou, epi enpak la vin pase, epi ou jwenn kòb ou san pwoblèm. Li pi bon pou nou ki ranpli taks pou ou menm ke ou ta panse ke swadizan gen moun ki panse ke taks pwofesyonèl yo pran lajan yo. Mezanmi, se pa konsa. E pa gen moun ki ka manyen lajan sa. Lajan sa se lajan pa w li ye, e w ap jwenn li pli vit ke posib. Ou gen dwa pa jwenn li elektwonikman, jan sa ta dwe fèt, men kanmenm, down the road, w ap jwenn kòb ou san pale anpil. Mezanmi, nou te met ti videyo sa a together pou ou, pou n te ka eksplike w kòman sa ye. E m konnen ke w ap gen anpil, anpil, anpil kesyon. Silvouplè, mete yo nan comment box la, epi n ap pale avèk ou, n ap reponn ou. E si pou n mete yon lòt videyo ansanm ankò, pou nou wè egzakteman kòman nou ka ede, n ap fè sa, paske pawòl yo anpil, nan yon sèl grenn videyo, nou pa gen ase tan pou nou ta eksplike tout sa k genyen anndan vant stimulus check la, epi avèk pwoblèm ki vin akimile avèk bagay sa a kounye a. So, se sa k fè ke vrèman, soon nou ka gen pou nou mete yon lòt videyo ansanm ankò pou nou pote ba ou, pou ka egzakteman konprann sa k ap pase nan choz sa a ke n ap andire nan moman an la. M ale, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi anpil paske w deja renmen videyo a, paske li fè w plezi. Mèsi anpil paske w deja abòne avèk chanèl la. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.